pa kisa m dwe fè ankò. M te gen ti fanm sa, m te renmen manzè anpil. Men li menm tou l te renmen m. M ap fè l pase mizè, m ap fè tout sa k pa bon devan je l, li toujou aksepte m. M vin rive nan yon moman, m vin pa bezwen l ankò. Bon, li rive nan yon moman, li tonbe ap twonpe m kounya. E se kounya m wè ke m renmen moun nan tout bon vre, ke m renmen manzè anpil. M pa sa m dwe fè nan moman an. Kòm m gen pou m te sòti, ta pral kote yon moun ki pou jere yon bagay pou mwen, m ap oblije al fè l. Se sa pou m fè, m pa gen lechwa. E m p ap dakò pèdi l. Cheri, jodi a ou rele m la, m konnen ke ou toujou la pou mwen, ke ou pap fè m soufri. Di m sa ou gen nan panse pou mwen jodi a. Baby! Wi cheri. Mwen, jodi an la, m vin kote w lan pou m di w yon bagay. Yon bagay k ap fè m santi m byen. Non, l pap fè w santi w byen. Kòman l pap fè m santi m byen? Paske sa m ap di w la, l ap blese w. Si w konnen l pap blese m, gentan pa di m. Baby, menm si l ap blese w, fòk mwen di w li. Ebyen, ann pale non. Paske, m santi m pa kapab ansanm avè w ankò. Ki rezon k fè w pa kapab ansanm avè m? Ou pa janm ka ban m yon inèdtan non, baby. Avan yè non, m fè 3 segond. Nan dezyèm pase a m fè 5 segond. M pa fè toujou. Ooh! Ooh, jodi dimanch, kèt. M pa sou anyen non. Ban m ranje bagay sa yo, kèt. Yè swa m fè yon vye sonj, m ka gen kèk vizitè. Ban m ranje bagay sa yo byen, apa. Bagay yo pa bon. Grangou a rèd. Maten an m poko sou anyen non. Ban m souke bagay sa yo. Pase m santi, yè swa m fè yon vizyon. Gen nèg k ap vin travay la. Ranje bagay sa yo byen. Ok, ok. Bon. Santi m ap gen travay wi. M santi sa. Wi, sa yon bagay ou fè la, ou pa janm vini, ou pa janm ka fè m vin anvan. Non, fò w vini avan sa yon lòt bagay. Si mwen menm m deja gentan anvi w deja. Ou gentan konnen m ap toujou vini avan w. Kòman pou m vini avan m nan, ou pa janm ka satisfè m non, sèlman chak jou mwen k ap satisfè w. Ey, pa di sa. Premye jou nou t al nan aktivite a ou te di m li te bon. M t ap fè sanblan, e pa t bon l te bon non. Ebyen w t ap fè sanblan l te bon, l te bon nèt, sa w te di a l gentan aksepte. Men aprè sa, ou pa janm ban m anyen non. Ebyen. 2 segond, 3 segond sèlman w ban mwen. Ebyen ou vin la jodi an pou nou al fè aktivite a. Al fè aktivite a fò, ou pa kapab. Ou pa kapab. Kòman m pa kapab lan? Ou pa kapab, ou pa kapab. Wi m ap kite w mwen menm. Afè bagay kite m pa nan bagay sa. Mwen depi jodi a m gentan pa avè w ankò. M pa avè w ankò. Sa e blag w ap bay? Kòman blag m ap bay? Wi, franchman blag w ap fè. M pa di w. Oh! A di m gon vizitè la. Ou ka antre wi. M ap gade, te m gade byen. M pa vle fè fot. Ah! Ou mèt antre! M pa di w. Kèt! Mesye gade yon dyaz kote w soti granm maten sa frè? Monchè. Ah monchè ou pa bezwen di m monchè non m gentan konprann ou. M gentan konprann ou m wè ki pwoblèm ou genyen. Se ti le di ata. Kèt! Ou wè? Kòm ou di m ou gentan konn pwoblèm mwen, m t ap swete sa. Ah ou menm m pa bezwen bat 4 pou ou monchè, m gentan wè sa w genyen. M pa vin la pou griyen dan menm la jodi a. M wè sa, m wè sa, m wè sa. Ah mwen p ap griyen dan tou non. M ap travay pou ou. Klè. Ya. Kèt! Men, sa k pase w konsa, frè? On fanm k ap pote w ale konsa, wi. E jan m di w bagay yo. Kèt, men ou tèlman renmen, m konnen ou menm, ou renmen imilye fanm. Se ou menm ki k ap fè fanm nan pase lakanpany wi. Cheri, m ap kite w pou m al jwenn yon nèg ki ka ban m dezèdtan. Mwen, m pa mwen, mwen, m pa kapab avè w ankò, mwen, m pa kapab, m pa kapab. Ok? Kòman w pa kapab la? Yon sèl bagay m pa ka tande w di. Ou pa ka fè m vini avè w, M pa di kounya m chanje? Ou chanje? Wi. Ou konn di pi mal wi. Ann rive lakay la la wè nan 5 segonn fò voye 3 fwa. 3 fwa nan 5 segonn. Kanpe w, kanpe w, ok? M pral jwenn nèg ki ka fè m vini avè w. E vre wi. Ebyen m pral eseye nan lòt nèg, si m wè nèg la pa ka fè anyen m a retounen sou. Afè ou pral eseye avèk lòt nèg la, m pa dakò bagay sa. Ebyen cheri si w pa dakò sa nou kite, mwen m avè w nou tou fini jodi an la. De preferans nou kite, m pap fè yon vi sanwont monchè. Ok, a monchè, ou genlè w pa konn ki kote w ye la? E mwen ki pi fò la a wi. Ti bagay sa yo bagay m fè yo, e mwen ki pi popilè frè, gangan chanm chanm wi. Yo pale m gentan wè sa monchè, a monchè, yo chita. Chita tande, chita m pral travay pou wè sa, m pap travay avè l menm paske m pa bezwen bay ti bagay sa yo. Bay, ban m depoze sa la. Ou konprann? M ap travay pou ou tande, ou pa bezwen pè. Rete la, rete la klè. Paske m gentan wè sa w bezwen. E vre? A monchè, gade. Pap pap m ap voye w ale kounya. Mete lajan atè. Wè men men tout bagay pozisyon bagay men e la pou met kòb la. Men kote w ap depoze la, kòb w ap dispoze a e la w ap mete l. Ok? Klè. Ou konn sa k pase, si w ka kite m, kite m nèt. Pa pran, lè w al pran pi gwo echèk devan pou w di w ap retounen ansanm avè m. E jèn gason m ye, m pa ka ap mennen yon vi sanwont konsa monchè. Bon, te avè m ou kite m pou m ta retounen avè w. Nou kite, ok, nou kite, ok. Mwen avè w pa ansanm ankò, m kite avè w mwen. M pa jwenn nèg ki ka ban m 2 zèdtan, 3 zèdtan plumen, ki ka fè m vin anvan cheri. Ou wè jounen jodi a, manzè kite m akoz m fè l, m pa ka fè l vini avan. Sa pa pi gwo rezon an sa non. Rezon an kache, di l p ap di m li. Kèk lòt nèg li jwenn sou wout li k ap ofri l gwo bidjè. E sa k fè l kite m. Ebyen kite m. Sèke l pa t kòt mwen, valè fanm ki gen, sitou gen karans gason nan peyi. Gen karans gason nan peyi. M ap degaje m jwenn yon lòt. Monchè, m ap travay pou ou. Ou pa bezwen pè, m ap travay pou ou. Ou mèt poze w, m ap travay. E travay m vle w travay menm. E vre wi? Klè. Ok, bon m ap travay pou ou. M pral travay pou ou tande, ou pa bezwen pè. Konnen san sa, m pa ka fè anyen. M ap travay pou ou. Talè m pral moutre w ki moun mwen ye isit. Wè, ou ka pa di se manti n ap fè. Mwen te di w, m p ap travay a 4, men, m pa vle w di, ay bay manti, bay nan kè w wi. M ap bat 4 la pou ou, epi, konprann? Ah! Ay! Hey. O non di pen, piti pen, ba boukèt panyòl. Anpil. Ou mèt koupe 4 la non men. M ap travay pou ou tande. M ap vwale kounya. Alò eskize m wi, kòm m ap swiv ou byen, m ap fè tankou m wè w byen fache. Non, m pa gen anyen non. Ou pa gen anyen? Non. Ou si sa? Wi, m pa gen anyen. Men okontrè, pou sa m kanpe w la, fòk m di w li. M ap tande w. Ban m di w, anvan m di w sa, sa m ap di w la. M wè ou sanble ak yon moun ki pran poto. Hey, pran poto? Kòm se la moun ki ka pran poto? Ok, ann kite sijè sa. Pou byen di w, m wè w gen, ou gen de bèl kraze sou ou. Kraze? Wi menm. Jan m wè w la, ou ka kraze w menm? Oh, kòman sa? Ou menm ka bay dezèdtan wi. Pa fè sa. Dezèdtan. E katrèdtan. M bay. Katrèdtan, ou menm wi. Oh, wè, wè mwen cheri, ban m di w. M se yon moun. M tèlman byen swe. M bwè bouyon. M bwè ji grenadya. Pou m ka gen andirans wi. Ou serye? Oh, a monchè. Bon, ban m di w ou gen de bèl kraze sou, w ap ban m yon kraze. Ban m yon kraze pou wè. Pou m montre w prèv. Men si m ta ba w kraze, ou pa ka fè dezèdtan. W ap nan gwo pwoblèm avè m wi. Kòman sa? Èske m ka di w m ka fè yon bagay moun pa ka fè? Ou ka pale pi wo tèt ou, ou ka di w kapab epi poutan. E pa vre cheri. Menm 2 segond ou pa ka fè. E pa vre cheri. Wè mwen menm w ap mande m padon. Wè mwen menm nan yon segond, m ap fè w vini 3 fwa.